mesye, lè a di pou mwen anpil wi, man. Depi maten m poko fè yon kous menm, man. Kèt. Lè a di pou mwen anpil, man. Madam, kote w prale? Se Balan m prale, men m pa fin konn kote a nèt. Sa vle di m t ap mande w esplikasyon. E mesye Dibwa, m pa konnen si w. M konn Balan, men m pa konn mesye Dibwa. Men depi m rive, m ap chache, m ap konn non an. M ap mande, m ap mande. Ebyen, pa gen pwoblèm. Siman nou ka jwenn kèk moun ki edike m. W ap ban m 1000 goud pou mennen w la. Pa gen pwoblèm. Ebyen, oke, pa gen pwoblèm. Monte non, manmi. Bonswa bèl madam, bonswa mesye dam. M just kite Ayiti lontan, sa vle di m te soti la piti, m jis bezwen kay mesye Dibwa. Ou ka eksplike m silteplè? Oh mesye Dibwa, se nan pòtèy sa wi, pa dèyè ti gerit sa w wè la an tòl la. Ok, bò tòl, dèyè tòl la? Wi, pa dèyè a la. Se nan kay sa. Thank you madam. Ok. Bye. Mèsi. Hey, pitit mesye Dibwa sa, pral gen zen nan kanton sa. Tèt chaje. Mèsi madam. Ah, mwen kondwi moto a byen wi. M ta swete lè m prale New York se ou ki mennen m nan èpòt wi. Ok, m ap fè sa. Ebyen pa gen pwoblèm. Ebyen ok. Nimewo pa w se? 40 32 83 70. 40 32 83 70. Pa bliye non. Ebyen m ap rele w. Ok madam. Telefòn mwen jis anba, m ap rele w. Ok mèsi. Pa gen pwoblèm. Bye. Wi! Wi! Bonswa madam. Bonswa bèl ti cheri. Kòman m ka ede w? Se kote tonton m te vini, mwen menm se pitit mesye Dubois, m apèn sot Nouyòk, sa vle di la m te jis vin wè moun yo isit. Oh mesye Dubois oh. Tracy hey gade koze. Beautiful, look at you. Oh. Hey ann rantre. Ok. Ou bèl, ou gentan grandi. Oh, you beautiful. M sezi papa. Pou dat tonton m mouri. Fon ti chita, fon ti chita. Chita poze. Mèsi. Pou dat nou pa wè lontan mezanmi. Ou konnen, depi pa m mouri a gen moun ki pa te ka vini paske konnen lavi a se konsa. M konnen isi nou bwè kafe tout lè, m ap al chache yon ti kafe pou nou. kraze kay la, mezanmi. Gade koze, gade koze, gade kay la, mezanmi. M renmen konnen m fè tansyon, yon ti jan ale ti. Bonjou, bonjou. Bonjou. Sista, vin ban m yon ti men. Mezanmi banm fon ti chita paske m bouke ponp sa li tèlman rèd. Pa m wè gen konpanyen pou pa pale m de moun sa. Pitit tonton Dibwa wi. Tracy. Ki Tracy wap pale m la? Pitit tonton Dibwa. Madam, pale avè m non. Kiyès ou ye? Tracy kouzin w. Kouzin mwen? Wi. Yon kouzin m te gen ki te rele Tracy, li te pati depi a 15 an. M pa janm tande l, m pa janm wè l, m pa konn anyen de li, li pa janm rele m. Men mwen. E pa vre. Se vre kouzin? Mwen menm. Kouzin an m tout bon? He he. Kòman w ye pitit, kòman w ye, kòman tout moun ye? M pa te bon, kounye a m pa ka pa bon. Kouzin! Sa k regle kouzin? Mezanmi konsa w lage nou? Depi tan w kite Ayiti, depi 15 an, depi tou piti, sa fè m bliye vizaj ou vrèman. M pa t ap janm ka konprann si se te ou. Paske w vin bèl, gen anpil chanjman. Se mwen menm, se mwen menm, se mwen menm. Mezanmi w bliye si w gen fanmi Ayiti, ou bliye peyi w. Pa di sa, pa di sa, paske m pa te gen nimewo non. Ou konnen w pa ka ale Nouyòk jodi pou tounen demen. Wi men mezanmi w ta fon vini sa gen depi 15 an wi. Mezanmi, mezanmi kouzin, e pa de kontan m pa kontan wè w non. M pa t konn si w t ap vini, sa fè kòmsi ke nou pa prepare anyen. Sa pa anyen, lakay mwen m ye. Wi men e pa konsa nou t ap fè bagay yo, e pa konsa nou t ap ka fè l. Ebyen. M reziye m, m reziye m. Ebyen kouz, ann ale pou n al montre kouzin kòman se fè sa. Ebyen pa gen pwoblèm. Wi fò kouzin nan repoze. Byen dakò. Mezanmi, humm. Lè w ap prale fò w kite rad sa pou mwen. Pa gen pwoblèm kouz. Mezanmi kouzin, al repoze kò a nan. Ebyen pa gen pwoblèm kouz. Wi, enben bon m nan salon an wi. N ap pale talè. Ebyen kouz men chanm w e la se lakay papa w, degaje w chanje w. Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. Enben ok. N ap pale talè. Mezanmi, kouzin vini la depi yè. Li pa ban nou anyen. Li konnen kòman peyi Dayiti ye mezanmi. Humm ala kouzin di papa, papa li pa te di nan eta sa non. Humm ou kwè se Etazini ki fè l di konsa. Mezanmi sista m sezi wi. On fi. Oh fi a rete li debake sou nou san avètisman nou pat konnen si lap vini. M sezi wi, m sezi m wont. Ebyen ap fè yon ti bagay pou nou, fè yon ti bagay pou nou, anpil map gentan bale la. Ebyen degaje w bale. M te plen dlo wi, fò m ta wouze yo. Mezanmi sa yo la depi yè, wap bale w pa retire yo. Mezanmi. Vye bale sa menm tou fini. Pou sa ban nou yon ti kòb pou nou achte yon lòt vye bale wi mezanmi. Kote Alicia kote Chachou? E mwen wi kouz. Wap fon ti bale? Wi. Ok. M gentan leve wi. Bon w leve sèl limen wap limen pa bliye ti rad sa lè wap prale. Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. Ebyen, m pa konn si nou pare. Men m ap rele Alicia pou. Ay, m gen kèk ti enfòmasyon m pral mande nou de sa papa m te mouri kite. Enben ok, men met bale a la, m ap rele Alicia. Ebyen, pa gen pwoblèm cheri, m ap tann. Wi, m ap tann. M ap tann nou. Ebyen ok. Kouzin mwen leve byen bèl maten ankò mezanmi. Ou pa ka rete lèd non. Depi m renmen modèl rad sa yo kouzin. Pa gen pwoblèm, lè m prale m ap. Al pran chèz m ka chita bò kot kouzin nan pou m dyaloge, m ap ede m al blag. Bay pran chèz la. Mezanmi kouzin. Men chèz la wi. Wi. Fò m mete m pi pre kouzin nan paske fòk nou ka bay bon blag nou. Mwen. E nou wi kouz. Ok. Ou konnen kouzin an m yo, m vini la, m vin jere de bagay. Pase ou konnen m pa vini, m vin rete la. Ale di m jis vini pou m vin jere yon seri de bagay. Ale di m kwè papa m te gen yon gran teren. M pa konnen si nou ka ban m yon kont randi de li menm. Wi, sa k rive, teren an la wi. Se yon konpè m bay jere teren an. M bay se kle ladan, m pa travay ladan. Se yon konpè m bay jere. Ok. Li te gen bèf, kabrit tou. Te gen bourik. M pa konnen si bagay sa yo la. Gen nan bèf yo ki mouri. Konsa gen nan yo k mare tou. Kantite bèt ou konnen k te gen yo pa gen menm kantite ankò. An. Epi te gen ti poul yo, m kwè yo mouri oubyen yo la? Gen de twa nan lakou a wi, apre sa rès yo mouri. Lè maladi poul deyò yo mouri. M ta renmen al vizite teren an, m pa konnen si nou disponib pou nou mennen m maten an la oubyen aprèmidi an, m pa konnen lè n a disponib la. Sa k rive, nou pa gen tan non. Nou pa gen tan a pèdi. Si w ap fè sa ke nou fè sa kounya la paske pa gen tan devan nou. Ebyen nou prale. Nou gen travay pou nou fè. Ebyen nou prale paske m pa vini m rete, ou konnen m gen bil mwen Etazini pou m peye, m gen tout bagay pou m jere, sa vle di m pa ka vin bloke Ayiti la. Bon, m pa konnen si w ap vle bloke ou pa. Ebyen sa n ap fè, nou prale? N ap oblije ale paske m gen travay pou m regle. Ebyen dakò. N a prale. E nou la, la son te gen pikan. Kote w ye la? Menm bò isi a wi. Woy, m ka avanse konpè. Mwen vini bon mezanmi lakwa pou nou. Enbyen konpè. Avanse non. Wi. Epa nou gen konpayi an. Wi nou gen konpayi an wi konpè. M avanse. Nou gen konpayi an sanzatann. Ok. Wi. Mwen son lako wi, son lesè wi. Ebyen. Lesè w. Monchè konpè se pa sè w. Bonswa wi. Men se pitit a Dibwa. Tifi k te pati depi 15 an an. Tan wen! I te nwa wi. Men konpè. Kòman w ye makomè? M pa pli mal non. W ap travay la? Ah ou konnen nèg la nèg a 7 mèt jaden la. Wi. Te gen vye pyè la ou konnen akoz de lapli a. Dlo, tout sa, nèg yo. E sa sa ye la? Makomè sa sa ye la? Kamera. M ap pran yon ti videyo de tè a. Ah ok. Ou wè tè a m byen, m pran swen wi. Ou wè wi. M wè sa. Ah ou wè, m byen pran swen. Men m pa konnen si w rete kèk bagay nan tè a, m pa konnen. Ou travay tè a, èske tè a, ou prèske rekòlte sa k ladan l? Bon, m rekòlte bagay yo, m ba timoun yo kèk fwa yo vann. A sa men vye bèt la lòt bò a la. W ap wè lòt bò a. Men se yon bagay m t ap di w la, paske m ap wè fè yon kanpo sou tè a, paske m p ap travay ankò. Paske se m vin vann teren an la. Se vann m vin vann teren an. Sa vle di w ap oblije kanpe travay la pou mwen, ou pa bezwen travay ankò. W ap fin rekòlte sa k nan tè a epi w ap just kanpe travay la pou mwen. Makomè, lè w gade tè a, ou pa wè kenn jaden ladan l. M pa renmen rekòlte ladan l. M pa gen pwoblèm pou vann tè a non. Men makomè, Dedomajman li w ap ban wi. M pa konn sa w panse. Non, w ap pale avè moun yo ki te mete w nan tè a. Sa vle di bagay sa pa konsène m. M ta swete w kanpe travay la pou mwen. Enben, makomè, pa gen pwoblèm non. E, makomè, an pasan, bagay serye, enben, ou dedomaje, ti bèt anwo a, m a pran l wi. M pa konn sa w panse. Pa gen pwoblèm, ti bèt la ou ka pran l. Men teren an li m bezwen. Enben, oke. Pa gen pwoblèm. Bòkonpè? Wi. Ou pa wè soti kote li soti Etazini tou cho tou bouke, se ti teren an li vin vann tout bagay, li vin pran, epi lage nou nan lari kon moun fou wi. Mezanmi konpè, se espwa ti sa yo nou gen, ti byen sa yo nou gen sèlman wi. Nou pale twò fò. Jan konpè la li vini la, li vini. Li pa konn kote l ye. Mezanmi konpè, mwen pap ka gade bagay sa konsa non. Fò la tande. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Mwen ti bèt anwo a, m ap pran tande, mwen m pa konnen pou nou. N a degaje nou, fanmi ak fanmi, mwen m pa t fanmi. Se travay m t ap travay. Ti bèt la m a vann nou. Mwen m pap kite sa konsa. M pito fann tè a m antre fò m jwenn. Mwen m ap mete pye m nan dlo. M ap mete pye m nan dlo, m pap ka gade sa konsa mwen menm. M pap ka gade sa konsa. Pou dat n ap pase mizè. Makomè ap fè videyo wi. Wi. Ok makomè. Lontan lontan n ap pase mizè, n ap lite la. Ok. Kouzin! Ah nou gentan fini? Ah wi kouzin nou la wi. Ebyen nou pwale wi. Ou fin fè videyo a nou tap tann ou. Wi m gentan fin fè videyo a la. Ebyen makomè m kontan wè w wi. M depase 200 mèt kare tè la. Ebyen konpè. Makomè tande, ou pa gade anwo a tou non, ou wè kote bèt la mare a. Ou ka gade wi. M gade tout bagay. Non ou mèt moute gade pou wè. E lè fin ou pa gade tou, fò w gade pou wè. M gade, m gade. Ebyen ok dakò. M pa bezwen travay ankò se ou revoke m. Man wa. Oh konpè, ou poko ka fè sa konsa konpè. Man wa. Non, ou poko ka fè l konsa konpè. Ebyen nou prale kouzin. N ap jere bagay sa apre. Ok. Mezanmi, men kisa nou pran la? M sezi, m sezi, m sezi, m sezi. Nou pap kite sa konsa. Non, m pap gade sa konsa. M ap mete pye m nan dlo. M pap gade sa konsa menm. Mey, pou m travay di, m okipe vye bèf si yo, kabrit yo, pou yo revoke m. M ap fout pran nou tout pou m vann, e m ap ri sou yo. E tonnè kranzè, mwen menm lòm 4 kafou. Hum, pa gen pwoblèm. M ap vann nou tande, m ap vin fè yo gade nou. Pa okipe nou. M ap pran tout m vann. M ap pran tout, tout m vann. Mwen menm, m travay di ake nou. M travay di, ban nou manje, mare nou chak maten. Yo rete nan tè a. 10 000, 30 000, m ap pran nou tout m vann. Mezanmi mofi. Pwa sa a pa gen anpil fatra ladan. Jan pwa sa a renmen chaje ak wòch. Men mwen di sou lè wi. Kòm se pa chabon n ap boule. Bon se nan bwa. Nou pap gen pwoblèm pou li. Lè vin mèt fè jounen an bouyi n ap pral soti. Bon n ap pral pati. Kote kouzin Alicia, kote kouzin Chachou. Men nou wi, men nou kouzin. M pral fè yon ti sòti la wi. Paske w konnen fò m al tcheke avantè. Konnen gen kèk bagay fò m regle avè. Wi m prale. Paske w konnen m pa vini m rete. Ah ok. Ebyen ok n ap wè pita. Dakò, dakò. M pral met yon ti pwa nan dife a la. Ebyen pa gen pwoblèm cheri. M ap vini. Ok. Men sis m al mete pwa a. Mezanmi, m si tèlman sezi. Nou pa ka gade sa konsa non, ou pa tande konpè a di l ap pran bèf yo? Hein? Nan kisa, nan kisa, nan kisa n ap ye menm la? On konpè ki deja lougawou deja, si i pran bèf yo e nou, si nan i fè regleman ansanm ake i, l ap touye nou, gwo lougawou, bann chanpwèl k ap kouri tout kote. Men kouzin di l pral dèyè apantè, men konpè a di l ap pran bèf yo, fò yo dedomaje l, e nou menm kote n ap kanpe menm? Pandan i soti la i dèyè apantè ou apantè i la. An nou tou kite manje a la, nan i fè wout an nou nan i. Enben, an nou kite pwa bouyi kòm se pwa k nan dife, paske mwen fò m mete pye m nan dlo, nou pa ka gade sa konsa menm non. Li p ap bon pou nou non. A kisa n ap soti mezanmi? N ap nan lari. Enben, ann ale, ann al okipe nou pou nou ale. Nou p ap ka gade bagay la konsa. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Nou p ap ka gade bagay sa konsa menm la. lavi a, se soufri pou soufri pou reyisi. Fò w dakò soufri. Si w pa dakò soufri, w p ap reyisi. Men li twò lwen. Depi w gen bezwen, pa konn gen twò lwen. Ou fè di wout la bon wi. On à la maison! Respect! Se kiyès silvouplè? Bon, m p ap ka di w kiyès non, men se papa nou bezwen. Papa nou bezwen? Wi. Ebyen antre non. Nou gen pwoblèm pou papa. Antre non. Nou mèt fon ti tann mwen la, men kote y? Papa, de medam mwen k ap mande pou ou la m ka fè rantre? Fè yo rantre non, fè yo rantre. Fè yo rantre. Ok. Ebyen nou mèt fon ti apwoche wi. Kay pou nou, nou kapab chita. Si nou pa pote, nou vin bay. Sa k mennen nou isit? Papa nan danje, papa. Depi 15 an, papa. Ou pa bezwen pale. Ou konnen isi a, ou pa menm bezwen rakonte, n ap ba w koze w sou de ti chèz. Enben wi, papa, se solisyon nou vin chèche. Ann ale! W ap pran balèn sa a. W ap fè l al fè demand epi tounen kote m. Enben wi, papa. Deplase, m pa vin fè anpil tan sou tè sa. Deplase, deplase! M pa vin fè anpil tan sou tè sa. Deplase! Jan wè nan konsa m danjere, jan ya gade nan konsa danjere. E se la papa voye w limen balèn nan, di l tout sa w gen, apre sa pou w pote ba li. Papa, papa, se an danje nan danje ki fè m vin nan pye w la. M an danje, m an danje. M pa kab redi nan yon tè depi 15 an kouzin pati li kite tè a. Papa l mouri l kite tè a. Li pa konn anyen de nou. Kounye a l vin Ayiti, l vin pran tout byen pou l lage nou nan lari. Nou p ap gen kote pou nou rete, papa. M ap wè si m p ap jwenn jistis mwen nan men w. E m deja konnen m ap jwenn jistis la. Pou m fè tout wout long sa, pou m mache pou m rive la, papa, se paske m gen bezwen. Mwen se mirak m bezwen. Fè m wè mirak. M pa bezwen mouri men fè m wè mirak mwen. M konnen w tande, pote balèn nan ale. Non papa ka plimen, remèt mwen yo pou m pote ale pou ou. Ann ale. Mwen konnen nan lakou a timoun pa jwe. Men wi papa. Anndan lakou sa a, se granmoun ki kòmande. Woy! Ah! Bèl fanm, nan kay isit gen pwoblèm, gen pwoblèm, gen pwoblèm, gen pwoblèm. Tout pwoblèm ou yo gentan parèt wi. Wi papa. Tout pwoblèm ou yo gentan parèt. Fouye la papa. Nan kay isit gen pwoblèm. Wi papa. Enhen. Ou fè gwo deplasman sa a. Se pou yon jèn fanm ki vin reklame byen w ap pase mizè. Wi papa. Li vin reklame tè. Li vin reklame bèf. Li vin reklame kabrit. Enben sa pa t ka pase anndan lakou sa depi w vini w ap jwenn jistis kanmenm. Wi papa. Se sa nou bezwen wi. Anndan lakou sa se granmoun ki kòmande. Anndan lakou sa se granmoun ki kòmande. Ah, m wè yon jenn gason k ap travay latè wi. Sa fè lontan l ap travay latè, l ap redi. Wi papa. Plante san l pa ka rekòlte. Wi papa. Epi se sa k pou vin pase. Devan je m sa p ap pase. Woy! Anndan lakou sa se granmoun ki kòmande. Anndan lakou sa ban m tchatcha m. Se granmoun ki kòmande. Anndan lakou sa, se granmoun ki kòmande. Anndan lakou sa, se granmoun ki kòmande. Èske w ap jwenn sa k rele vòltije baryè a? Wi, papa. O! Depi m vin sou tè sa m pa vini pou m pa vini pou dan griyen non m pa vini pou dan griyen m pa vin pou dan griyen. Di m sa w vle fè a sèlman. M pa vin pou dan griyen, m pa vin pou dan griyen. Papa, nou pa vle. Èske w ap tiye mwen? Se san m vle, men se moun m manje. Non, papa. Kisa w ap fè? Nou pa vle l mouri, papa. Kisa w ap fè? Nou pa vle l mouri. Anben di m sa w ap fè a rapid non. Si w pa di m sa w ap fè a rapid, m ap kase de kou de sa yo m wè la wi. Dejwe m vle dejwe l, papa. Dejwe m vle dejwe l. Dejwe w ap dejwe l? Wi, papa. Demen si Dye vle a midi tapan, afè w gentan regle. Wi, papa, se sa n ap chèche. M potko te ba w pri travay la. Paske depi m moute sou tè sa se kòb m fin fè. W ap lage 1000 pyès atè toujou. Lè travay la fin reyisi, w ap vin pote lòt 6000 pyès la. Ann ale! Mete lajan m atè! M pa vin fè anpil tan sou tè sa! Mete lajan m atè! M pa vin fè anpil tan sou tè sa! Men li wi papa. A kondisyon, depi kondisyon pa reyini, mwen menm m ap tounen sou nou. Kote bèl fanm? Kote bèl fanm? Al ekri papye a ba yo! Al ekri papye a ba yo! Fè sa rapid! Woy, anndan lakou sa, se granmoun ki kòmande. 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 Oh! Poko ale non papa. Ay, m pa vin fè anpil tan sou tè sa, m pa vin fè anpil tan sou tè sa, m pa vin fè anpil tan sou tè sa. Èske nou pa gen foto bèl fanm lan ki vin fè dezòd nan bitasyon isit la? Non papa, nou pa t konnen non. Oh. Nou pa t konnen si pou nou mache avè l papa. Ok, m pral fè yon lòt travay, m pral rale l nan gode dlo sa, m pral rale l nan gode dlo sa. Anndan isit la. Men ni papa. Se lakou kote nou pa manje anyen ki frèt bèl fanm, m anvi wè w nan kote dlo sa. M anvi wè w. Oh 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 ou soti kote w soti ou vin fè dezòd nan bitasyon isit. Ou anvi tè, ou anvi kay, ou anvi twal, ou anvi kabrit. Enben nou pral ba w trètman. Nou pral ba w trètman bèl fanm. Sa m ap gade la m pral ba w trètman. E mwen menm ki di w sa m pral ba w trètman. M pral ba w trètman. Nou di nou pa vle mouri. Non, fou yo. Non, nou pa vle mouri, papa. Nou pa vle aksidan. Pou i fou, pi pa konn anyen de tè, de byen. Mwen menm depi m moute sou tè sa a, se san m fin bwè, vyann m fin manje. Men koz nou mande pou m fè l fou. A midi tapan, demen si Dye ve. Li deja fou. M ap kite tè sa. M ap kite tè sa. M pa t vin fè anpil tan isit, m ap kite tè sa. Nou wè papye sa m ap ban nou an? Èske nou konnen kote l dòmi? Wi, papa. N ap veye l. Nou mete sa nan zorye l. Wi, papa. Epi, li kontrarye lontan, wi. Mwen di nou sa, pa vin sou tè sa pou granmèsi. Li kontrarye. Se pou sa nou vin kote w, wi. E paske nou konnen nou ka jwenn jistis nou. Ale fè yo jete twa kou kote w konnen gen gwo lwa yo. Ou konn lakou a. Epi nou pral fè wout nou, pa gade dèyè. Pa di moun bonjou nan wout la. M ap kite tè sa, m kite tè sa, m kite tè sa. Jete twa de gout dlo nan vi a dyab la. Papa, nou vin jete dlo sa la, se solisyon nou vin chèche wi. Pot solisyon rapid pou nou. Nou soti lwen. Se vle mwen sonje papa di nou konsa, piga nou ale pou nou gade dèyè, si nou ale nou gade dèyè, sa se djòb pan nou, travay la pap mache, ale san gade dèyè, epi sa nap tann nou pou nou vin peye. Sa se papye tè a. Sa se papye kay la. Sa se ti kochon yo. Hum! Notè a ban bon papye. Hum! Bondye la, Bondye! Hey! Hey! Alicia! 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 Tracy! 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 Alicia! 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 konprann. Oh, sa l te konprann? Sa l te pase m pa konprann. Paske li pa bon sou nou konsa. E bay yo fasil konsa. Li fè m kouri fò wi. Non, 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 bon pa fasil. E bon fasil konsa. Li pa t konnen si nou te pare pou li. M fè tankou kòm pou m kouri dèyè l, m kouri dèyè l. Pa okipe l. Kòmsi konnen menm vwazinaj lòt moun k ap gade. Ou pa konprann? Pou moun pa sispekte nou. Ou konnen fòk nou pa pale bagay la. M fè yon ti bouke wi, nan mòd moun yo. Men, m byen kontan bagay la mache vit, byen rapid. Pitit, se sa nèt. M ap travay sou bagay sa, wè se Bondye k fè nou pale la. Kounye a la n ap al byen mennen, byen mennen. Chachou, ou konnen, fòk nou degaje nou al kote bòkò a wi, paske travay la bon wi. Se pa manti non, fò nou ale kote bòkò a vre wi, paske bagay la byen mache. Ban m di w, kisa Tracy te konprann? Aprè tout tan l fè, li pa janm mete pye l Ayiti. Yon moun ou pati, sa gen 15 an, vin ou vin, ou vin reklame ti poul, ou vin reklame ti bèt, ou vin reklame byen. Ah bon, li te panse se nan bèl plezantri li t ap vini isi, apa nou. M tande yon bagay y ap pale de aplike, ou tande li pa aplike pou nou, nou menm lè li vini, nou aplike pou li. Li vini reklame byen, nou aplike pou li. Li panse li ta pral vini nan ti bèt n ap leve, depi nou tou piti n ap leve, li pa janm voye anyen, li pa janm fè, li vini, li pa menm pote anyen menm. Kounya l panse li ta pral vin byen pase. Antouka, l ap byen pase la. Paske nou pa t ap ka kite l vin pran tout ti byen yo n ap redi depi nou tou piti a. Talè, nou p ap pale koze a non. Non, piga sa repete pou pyès moun konnen. Gen moun nan chanm nan ki jezi. Non, nou p ap pale. Kite sa an sekrè. Ebyen, ann ale kote bòkò a. Ebyen, ann ale non. Ey, fout tonnè kanpe la! Kòman w ap antre konsa andedan lakou a? Sa nou gen? Bon, nou rele onè depi talè a, nou pa janm tande. Onè de ki depi w ap bezwen pale kòmè, papa nou bezwen, w ap bezwen pale. Papa nou bezwen? An mwen se mwen k pou ban nou pasay pa bò isi. Oh non di 4 chemen papa, louvri pòt pou yo, m pa konn sa yo gen, sa yo gen bezwen. Eh, sèvitè tonnè. Gade granmoun sa pou wonfle la. Gade li fè kòlè sou nou non. Kòman wap fè tankou se egare konsa wap danse sak nan menw la ou menm nan. Vire kòw tou le 4 bò. Dyab la ka manje nou, ala vin ranse la. Remèt mwen djanm tankou son Ok. Epi map devan, dè donm jete dlo. An ou vin la pa dyab la konsa boundòm ou pa konn jòj. Devan. Ou di m pa t wè li te move konsa lè nou te vini. Non, m fache pa bò isi. M pa konprann sa k ap pase madanm sa non. M pa konprann. E silans! Lè nou vin pa bò isi se zen nou vin fè. Men fò byen resevwa moun. Se paske kounye a. Se pa zen nou vin fè, pa vin nou vin jere la. Fò konn pale ak moun. E kanpe. Sa mouche sa gen la fè? Poukisa tout pale anpil anndan lakou sa? Moun pa fèt pou pale, oh kounye a moun pa ka pale pa bò isi. Oh oh, m pa konprann ou. Ou pa konprann mwen nan kisa? De moun ki te vin kote w la papa. Avanse, avanse. Pase la. Bonswa papa. Epi fè rapid ay pran chèz ba moun yo chita. Kòman nou ye? Mwen m pa konnen poukisa m ap travay pa bò isit non. M pa konnen poukisa m ap travay. Tout lasent jounen travay menm yon sandal m pa ka mete nan pye m, menm pantalèt m pa ka mete vye tèt an mwen chifonnen. M pa konn poukisa m ap travay. Sa w gen la? Sa w gen la? Sa m gen la nan kisa m di w m pa konn poukisa m ap travay. Epi ou menm fè silans. Ou konnen m frajil, fè silans. Frajil de ki? Frajil de ki? Sa nou pote nan kay isit la? Papa, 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 nou pa pote komisyon. E pa papa k la, e pa papa k la. Mesye a ki la jodi a wi medam. Kisa nou bezwen? Se pa komisyon an non, nou vin pote. Nou vin di w ke travay la bon. Oh oh, bon m travay pou nou, pou l pa t bon. Depi menm lè nou fin fè travay la, li kòmanse ap mache wi. Nou vin di w n ap pote kòb la pou w nan jou. Bon, sa li, m pa ka di nou anyen. Se dyab ki te fè travay la pou nou negosye ansanm avè l. Men jan m konnen dyab sa frajil la, li p ap pran pawòl. M pa konnen, si nou bezwen m rele dyab la pou nou, m ap rele. Ou mèt rele l pou nou pale avè l. Men papa, si w pa rele l tou, ou ka pale avè l pou nou. Kòman m fè pale pou nou an? Se pa nou ki te vin regle travay nou? Ou ka pale pou nou papa, ou pa bezwen rele dyab la. Non! Se pa mwen ki te siyen kontra ansanm avè nou. Se dyab la ki te siyen kontra ansanm avè nou. Si nou vle, m ap rele dyab la pou nou, pou nou antann ak dyab la. Ebyen ou mèt rele dyab la pou nou. Bon oke, pa gen pwoblèm, men sèlman fò m ta rantre anndan badji a ansanm avè nou. Ansanm avè nou. Ebyen ann ale non. Wap gade la mache, mache. Nou gen kòb fè moun regle travay pou nou. E ou menm lan ki kanpe, ki kanpe tankou, tankou, tankou son stati a. Vin pran chèz yo pote ba moun yo non. Mwen kite mwen, mwen m pap travay ankò non, mwen m pap travay ankò, m pap travay ankò. Poukò? Sa ye la. Kounye a la pou ret zanmi yo se konsa. Ah men se ou k met atè to isi a. M pa konnen mwen m pa konnen mwen m pap travay ankò. Ou pap travay avèm. Non m pap travay ankò. Ben ou twò ben. Ben m twò ben nan kisa? Bon ou twò ben. Rete. Bon ou twò ben. Mete, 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 mete dam lan nan lòt kafou a mwen. Men. Ben m twò ben. Ben m twò ben. Jodi a pa yon sou pap peye m. Avanse pye w. Mete pye w nan kafou sa. Avanse l la. Pa bezwen pè non. Se yon gwo dyab ki pase la. Ou fin kanpe dèyè m la. Ou konn travay pou fè. Fè rapid. Fè rapid. Baby daddy. Wi. Oh non gwo dyab la. Men de vèditè k vin kote w, m pa konn si w pa ba ase anba a. Mwen te vin pale ansanm avè yo. M pa konn sa y ap di w. Se ou k pral konnen kijan w pral negosye ansanm avè yo. Hey! Sa ki bezwen m isit? Ki bezwen papa? M pa vin fè anpil tan isit. Sa nou bezwen? Wi papa, nou vini pou nou vin di pou ban nou yon ti delè. Delè? Bon travay nou reyisi epi nou bezwen delè ankò, nou pat gen kòb epi nou vin fè travay. Pou sa nou vini e paske travay la bon papa, nou vin mande yon ti delè pou nou. Nap pale de travay bon, pou m fon travay pou nou, epi pou li pat reyisi. Wi papa. Si m konnen nou pa gen kòb nan men nou, m pa menm vin sou tè sa. M pa menm vin sou tè sa paske m pa vin sou tè sa sou pou granmesi. Lè m vin sou tè sa, se san m vin bwè, lajan m vin fè, moun m vin manje. M ban nou 14 jou pou nou vin pote kòb mwen menm. Sinon, m ap mete rèl nan bitasyon lakay nou. Nou tande? Pa vin fè anpil tan sou tè sa. M ale! M ale! M ale! Medam, nou tande sa papa di nou? Lè yo di nou 14 jou, se 7 jiyè wi. Mwen nou pa menm mande delè 6 mwa menm, nou konnen towo sa pa menm jwe, se 7 jou. Mwen nou mete nou kon timoun piti, n ap konn jwe. Papa pa te vle nou. Papa pa te vle, la kabòkò konn gen timoun piti. Mesye a menm. E ou timoun sa, sa ou vin chèche ak ou la? Kote ou jwenn pita moun yo? 7 jou. Y ap manje nou wi. Tann mwen pou m mete nou deyò. Nou pa te konnen kòman nou te rantre? O non Olohoum papa. Nou vin mande w pasaj. Menm jan ou te rantre a pou yo sòti. Fè menm jan. Bouda nou nan gri wi. 7 jou wi. 7 jou yo di nou. Kounye a la o. Jan m wè w ap dòmi la, si djab si a pa anwo, kòman w ap fè? M pa ke nou non. M pa mele. Gade yon kaka mesye, ou deja mouri nan lakou isit. Djab la deja manje w, lage zonbi atè, bon ou tou mouri. Men yo. Humm. Ou tou mouri tande. M pap depoze non atè men sèl sa m konnen m pap travay pou granmesi isit, m pap travay. M di m pap travay pa bò isit. Ou pa wè pye. Sa w gen? Ou pa wè m pye atè. Sa w gen? M pye atè, ou pa wè se pye atè m ye. Mwen m te di w sa, se bon w twò ben. Ben m twò ben nan kisa? Bon w twò ben. Ben m twò ben nan kisa? Ou pa ka nan gwo lakou konsa. A kisa? W ap bat. Bon w twò ben. W ap konnen jodi a. Mwen fò m touche jodi a. Fò m touche. Touche. Wi, fò m touche. Nan ki travay m te ye? Sa m ap fè ak lwa w la? Imajine w. M ba w manje. Ou ban m manje. M ba w bwè. M pa gen bouch. Anben. Sa vle di ou pa chanje rad sou ou. Non, tankou sa. Ou ka yon bòkò fre tankou m. Ou ka yon bòkò fre tankou m. E mwen yon bèl fanm tankou m tou. Fò m abiye, ou pa wè m, fò m abiye, m pa ka. Menm si ou pa soti. Se e mwen ki soti. Mwen ki travay plis anndan pati a. Ou kisa w fè? Ou bale lakou a, ou wouze, ou jete yon ti dlo pou mwen. Sa vle di fò m te peye w pou sa? Wi, fò w peye m. Bon twa ben. Fò m touche. Bon twa ben. Bon twa ben wi. Bon twa ben. Bon twa ben. Sa ye la. Bon twa ben. Sa ye la. Bon twa ben. Bon tou, bon twa ben. Ou pa konn ak kiyès ou annafè? Ak kisa? Mwen menm bòkò frajil. Blak zòbòlit. Bon twa ben. Blak. Bon twa ben. Bon twa ben. Bon twa ben. Mwen menm bòkò frajil. Se bon twa ben. Ou fè m lan. Bon twa ben. Bon twa ben. Woy. Bon twa ben. Bon twa ben. Mwen menm bòkò frajil. Moun pa ranse avè m nan bitasyon isit. Ah ah. Ah ah. Jezi, m konnen w ap tire m anba men kanmenm. A se djab. Woy. Mwen menm bòkò frajil, w ap ranse avè m konsa, mwen menm bòkò frajil. Paske m pa gen manman la ou fè djòl m vire konsa. Mwen menm bòkò frajil, w ap ranse avè m konsa. Woy. Ou pa konn kiyès ki frajil la? Woy. Depi lè w te rankontre m, ou pa konn kiyès ki frajil la? Hein? Mwen menm bòkò frajil. Hein? Kite sa pou yon lòt moun. Mwen menm bòkò frajil, wi. W ap ranse avè m konsa, wi. Woy. Mwen menm bòkò frajil. M pa gen pitye menm pou ti bebe k fè anyen k fèt. Woy. M pa ta di w se ou menm kòm madanm mwen. M pa jwe ak vakabon. M pa jwe ak vakabon. Va isi, va isi, va isi, vini. Eh! Pi bon manje m non papa. Va isi a. E lakay ou. Ann ale, lakay nou. Sa se papye tè a. Sa se papye kay la. Notè a ban m bon papye. Papye tè, papye kay. Bon papye. Papye tè a. Papye kay. Ou mèt chita la cheri, chita la. Ou mèt chita. Chita la cheri. Chita, chita la. Ya, kanpe, kanpe. Gete, e manman ap rele w, vini, vini. Wè vye ti kòchon si a, li koute wi. Bon, m fin vann bèf yo, kounye a rete ou. Grandi vit pou m vann ou. Ou ka fè bon griyo a. Bon griyo a, gete. Mwen, m ap pran tout pou m vann. Ou wè kouman m kòmanse fre. Wey, bèl ti sandal. Pou m bezwen fanm nan bouk la la. Hey, m gentan vann 2 bèf. Yo te toujou wi. Wou! Kòmsi m tande tèren an pou yo pran nan men m. Mwen menm wi, m ap fout vann tout bèf yo nèt. M fin ak si a. M gentan vann 2 bèf, pran m fre menn. M pa panse m te bon ti gason sa non. M bon ti gason an. M bezwen yon bon ti fanm nan bouk la la pou m lage. Yon fanm ou pa dakò, m fè w touye w, m fè w tounen zonbi a. Fè w tounen zonbi a nan kayanm pou ban m bon bagay. Jan w konn di m lèd m santi fò. Wou, m pa. M santi fò vre wi. Kounya fò m achte yon deodoran. Non, dozodoran oubyen doyodoran. Wi, dozodoran. Sa, ou wi, gon bagay, yon ti bagay plat. E m wè pit la konn gen lòt bò a. M ap mande Alicia kòman li rele. Wi. M twò fre kounya. Chachou! Wi! Chachou! Kote w ye la? Men mwen! Pase nou pase. Sa, sa, sa w fè la? Fè vit vini, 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 m di w yon bagay. Ou konnen, fè vit non. Ou konnen jou a prèske rive pou nou peye bòkò a? Oh, jou a gentan rive. Sa vle di la, fòk nou degaje nou n al nan kasavri a pou n al degaje nou vann pou nou fè kòb la pou n al peye bòkò a. Ebyen, ann ale non pou nou. Bòkò sa, ou konnen l pa jwe non. M sezi. Kote Chachou? Oh oh, e pa w kouche? Wi pitit, fatig, solèy, solèy la. Leve w, leve w, leve w, m vann tout kasav la. Ou vann tout kasav la? Tout kasav la. Chita, chita. Kon se mande ti chèz. Kasav la. Jodi a m gon bèl lavant. M kontan pitit. Mezanmi, ban m mouton kòb la. M fè kòb. Men kòb bòkò a fèt, nou pral peye bòkò a. Oh, n a pral peye bòkò a pitit. Ou fè anpil kòb jodi a wi. Lavant lan bon pou mwen jodi a. M pa regrèt m t al pran mennen non. Pa wè? Kòb. Men kòb. Kòb. Jodi a m fè kòb. M fè benefis. Otrejou bagay la pa t bon pou mwen menm non pitit. Otrejou bagay la te mal pase. Jodi a w byen pase. Eh! Ou konn se pa bòkò a koz n ap fè kòb sa a pou n ka vin peye? Pa pale fò, nou pa pale koze a fò pou moun nan zòn nan pa konnen Olandje. Ebyen m pral sere ti kòb la kote w konnen m abitye sere l la. Ebyen ok. Paske n ap pral fè prese prese la, paske jou a rive sou nou. Pou nou pote kòb la ale papa. Ebyen ok. Kote nou? Pa gen moun? Wey! Kote Alice? Li pa la non. Oh m nan kay la wi. Ebyen fon ti tann mwen map benyen. Ebyen m la. Dakò. Fon ti chita. rive wi. M fon ti okipe la, m ap ranje de bagay ou fin gaye. M te di w m te mete ti kòb la. Pran l pou mwen. David. Woy. M pa wè kòb la non. Kote m te di m te mete l la wi. Men li m gade tout kote m pa wè. Anba zorye a wi. Men m leve tout zorye yo. Vin gade pou wè. Wou, ou konnen ti fi sa w toujou prese nan sa w ap fè. M tou leve zorye a. Mwen m pa wè kòb la non. M ap vini, m ap vini. M p ap chèche anyen ankò paske m pa wè l. Kòman sa? M pa konprann. Men li, men li, tout bagay yo m gaye tout men li. Ou pa mete l la. Ou pa bezwen nan leve gaye non, se la m te mete kòb la wi. Men li, m pa wè kòb la. Kòman ou pa wè l? M pa konprann. Tande. Chèche. Kòb la pa gen pye pou l mache. Mwen m pa wè. Se ou m te kite la. Bon mezanmi, pou m met on kòb la, se nou de a k antre anndan chanm nan, nou de a k fonksyone ladann. Kòman m fè pa wè l? Mesye a te fin la wi lè m t ap benyen an m tande i cho i cho l ale l ale m di i chita i pa rete. M pa konprann ki mesye sa w vin pale m nan. Mastè mastè ou konnen mastè ou konnen. Bon se la m mete kòb la mezanmi. Mastè manyen menm. M pa konprann. Manyen long. Bon mezanmi lajan moun yo mezanmi lajan bòkò a wi. Mezanmi. Oh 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 gad on kout kouto m pran letènèl gad on kout kouto mezanmi. Bòkò a te di l ap manje timoun l ap manje mari l ap manje mwen m pa pèdi pitan m non. Gad on kout kouto m pran. Mezanmi gad atè a pou wè si li pa tonbe non mezanmi. Li pa la menm leve tout bagay chèche m pa wè m pa wè kote kote bagay sa ye la ankò. Kisa m pral fè pa gen jou ankò non. Kibò kibò men li. Ou ka bliye Kisa m pral fè kisa m pral fè manman m kisa m pral fè mezanmi kisa m pral fè. Gad on kout kouto m pran anmweyy kote lajan an. Kote kòb la Chachou kote kòb la. Chèche tout kote mwen m pa wè mwen m pa wè menm gentan gen dyare wi. Mezanmi fò nou fon jan Chachou fò nou fon jan jou a rive bòkò sa pa jwe non. Mezanmi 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 enben fò nou degaje nou pou nou wè sa nou ka fè Chachou nan kisa m pran la nan kisa m pran la. Manman mastè long li pap pa manyen kòb la. Nan kisa m pran la ki koze mesye ou mastè m pa konnen sa w ap pale m nan la nan kisa m pran la. Ou konnen mastè ou konnen mastè. Sa l te vin chache anba zòrye a mezanmi. Tout jounen yap pwomennen nan katye a. Ou Se sèl ou ki konnen kote m te mete ti kòb la wi. Mwen long, lap fouye, li pa ka rete l ale l ale, m di chita li pa ka. M poko konn sa pou m fè mezanmi. Gen papye tè. Sa se ka papye papye kay la. Papye tè, papye kay. Papye kay, papye tè. Oh nèg yo. Ki sanble moun konn wè wi. Ah Jezi. Li sanble ak yon dam sot lòt bò a m sonje danm sa m te wè wi. Mezanmi, pa pale koze sa fò. Se pou fi a m nan eta sa. Se madanm ki fè sa, se de kouzin n tande vin vann tèt ou bouke tou cho, sot nan lòt bò djo. Mesye a fè sa pou yon ti kras lajan, li fè fi a fou wè, te mete m. Tan wen, se kouzin yo ki mete neti a se. Gade jan djo la vire vre. Wi mesye a, pou la tèt wi, pou yo pa peye. Bon tan wen, yon bèl fanm tankou w, wè kou malfektè, banm di w sa, wè mwen menm, m gen tè, m gen bèf, m gen yon pakèt bagay. Si w ak m, w ap bon wi. Tout bagay pou regle, tout bagay pou regle. L ap touye m, l ap touye m. L ap touye w. Mwen wi, lòm kant kafou. Aprè Dye nan syèl la, se mwen. Se vre? Wi, se mwen. Se mwen. Bat mwen nan. Fon ti tann non. Mezanmi. Monchè, n ap gentan pale. Bagay sa pa pou mwen. N ap gentan pale, tande. Wi, ki bagay m regle? Gade, w ap wè m anwo a, anwo a, tande. Depi w moute anwo a, bò ti gerit la, se bò la m rete. N ap wè, tande, oke. Oke, konpè, mwen wè. Gad sa yo fè. kote l? M pa wè l. Chachou. Oh. Chachou te yon bagay m pa menm ka wè l. M pa wè l. Te m dòmi tande. Ou pa ban m lajan m. Chachou! Chachou leve! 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 Ann ale! Ann ale pou wè bòkò! Men mwen bòkò pou yè nou nan rèj ann ale ann ale! Men m te di m te wè bòkò a wi.